guys, sa ka fèt, sa ka fèt, se Nerline. Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m vin montre nou kòman mwen prepare yon ti manje mennaj. Anvan m montre nou kòman m prepare manje sa, silvouplè, si w poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w pou w abòne kounye a la, epi bò kote subscribe la, w ap jwenn yon ti bouton, w ap peze bèl sa, epi l ap di w chak tan ke mwen fè yon nouvo videyo pou nou. Silvouplè, fè sa, fè sa, fè sa kounye a, anvan nou kòmanse videyo a. Si nou renmen m vre, make sure nou abòne avèk chanèl la pou nou pa janm pèdi anyen ke Nerline ap poste, ok? Mwen konnen nou renmen m epi mwen renmen nou tou. Jodi a m pral fè yon ti pwason pou le mennaj, li pa la non, l al travay. So m ap fè vit pou m fè yon ti pwason pou li, lè l vini pou l ka jwenn yon bon ti manje pare. Ou gen dwa wè m gentan prepare pwason an, men si w ta bezwen wè kòman m lave pwason an, kòman m netwaye l anvan m mete l nan epis, mwen menm m ap moutre w, m ap fè yon videyo pou nou, moutre nou kòman m prepare li, kòman m rache li, kòman m fè tout bagay anvan ke mwen mete bagay sou li. Mwen gen epis mwen, malgre m gentan mete epis nan pwason, mwen m toujou fri ti epis m mete. M gen ankò, m gen pepper, pepper right here, m gen wouj avè vè, m gen ti lwil m mete, tomat, mennaj mwen renmen, renmen, renmen kokoye. Se sa k fè w wè m gen yon ti lèt kokoye bò kote l. Jodi a m pral fè yon ti manje djondjon. M pa gen djondjon, so m ap oblije itilize 2 magi djondjon. Ebyen, ann kòmanse guys, ann kòmanse, m p ap ba nou reta. Mwen menm se yon fanm vanyan, m toujou fè toulède ansanm. Pase pwason pa pran anpil tan. Se diri a k ap pral pran m tan, so m pral fè toulède ansanm. M mete chodyè m pou l cho, m pral tann chodyè a cho. Lè l fini, m mete pou m montre nou. Manje a pral gou, medam. Fò nou fè si ke manje nou bon. Menm si se pa yon manje, ou pa bezwen kwit militon, ou pa bezwen kwit lalo chak jou pou l gou. Depi mwen mari m, epi ti manje a bon, depi m konn vant m tou, e sa k fè m fè tout tan sa mari m, m pral gen 10 an maryaj. Ou konprann sa? Fò jere vant nèg yo, pa kite y ap manje McDonald chak jou, jere vant mari w. M ap tann chodyè m cho, tann chodyè a kounye a la l pral cho. So nou pral prepare ti lwil nou, m gen ti lwil mwen. Mwen menm m pa renmen kwit anpil lwil. Sa se olive oil. M pa gen, m pa bezwen anpil sa. M ap mete l ni nan sòs la, ni nan diri a. Pase m pa fè anpil. Mwen swete ke nou renmen ti videyo sa. Si nou ta renmen plis videyo sa, kòm m di nou guys deja, si nou ta renmen wè kòman m netwaye pwason an pou m fè yon videyo pou li pou nou ka wè, m pa gen pwoblèm m ap fè l. M ap fè l pou nou. Gade yon chodyè. Wè chodyè a ap pete. Sa l gen la? Sa l gen la? Chodyè a konnen se YouTube m ap fè jodi a. Se pa enteresan. Oh, m bliye. M pa bliye sèl nou paske n ap bezwen sèl pou nou mete nan diri a. N ap pa bliye. Lè chodyè a cho, chodyè a cho, wi, n ap toujou fè dife a lo anba li. Nou ap mete sa, nou ap mete sa pou diri a. N ap fè yon ti cho. Apre sa, nou va mete magi. Lè m di nou sa, nou va mete manje w pa bezwen anpil bagay pou l gou, jis prepare ti sa. Epi mari w ap kontan. Toujou fè kè mari nou kontan, medam. Eseye fè kè nou, kè mari nou kontan. Si kè mari w kontan, l ap ret la avè w. Wè, kounye a la m pral mete ti epis la. Fè konsa, se yon ti spoon li ye. Ou pa bezwen mete anpil, paske ou te gentan mete, ou te gentan mete nan pwason an deja lè l t ap tranpe a. Ou te gentan mete. Epi kounye a mwen tou, kòm m te di nou, se toulède m ap fè yon sèl kou. Mwen menm se, m se, m gen timoun, lè w se manman, ou gen mari k ap tann manje, timoun k ap tann manje, ou oblije fè toulède ansanm. Fè toulède ansanm. Sa pral gou wi medam, sa nou wè. Kounye a m pral mete ti pat tomat, 2 ti kiyè pat tomat m itilize, m pral mete yo. Medam, m di nou manje a pral bon. Li pral bon, manje a pral bon. Nou ka wè sa k ap fèt la, kounye a manje a k ap fri. L ap fri ladan li. Epi sa m renmen ak pwason, pwason pa fè anpil tan pou l kwit. Depi w mete l la, l byen cho, li pa pran anpil tan pou l kwit. Sa se konsa. M ap tranble wi avèk ti tomat sa la. medam. Pran nòt, medam, pran nòt, pran nòt. Si nou bezwen bon gason pou peye bil nou pou nou, ba nou bag konsa. Pran nòt. Pran nòt, medam. 10 an maryaj pa vin jwi, ou konprann mwen? Fò jere vant yo, pa chak jou moun nan pral travay ou se yon McDonald, McDonald chak tan. Se pa chak tan, ou konprann? Kounye a, m pral mete ti piman dous mwen. Si nou fè manje lòt jan tou, kòmantè, fè kòmantè anba post sa a, epi di m konsa kòman nou menm nou fè nan kwit pwason. Paske tout moun fè pwason yo diferan. Chak moun fè manje diferan. Jan m fè l la gen dwa se pa konsa w fè l ou menm, ou konprann? Mwen se konsa m fè l. Epi kounye a m gen ti mix pwa m, m pral mete nan sa. Mwen renmen ti goyav anpil. Mwen renmen ti goyav anpil, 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 anpil. Manje ayisyen, se yon manje ki pran tan epi fò w gen bon men pou l gou. Manje ayisyen menm jan avè gason, lè w gen mari lakay, fò w toujou ap pase men nan men l. Se konsa manje ayisyen ye. Yo pran tan epi fò w gen bon men pou l gou. Fò manje a gou. Wè medam, se a vegetables yo k ap kwit. E pa bliye non, m gentan rache piman an, m mete l ladan li, m gentan gen piman ladan l. Fè si ke pwason an toujou gen bon piman medam. Paske pwason, mwen, m pa manje pwason nan men kenenpòt moun. M pa manje pwason nan men kenenpòt moun, paske gen de pwason w manje, gou a rete nan bouch ou, gou a anmè. Santi fri a rete nan bouch ou. Fò w bay pwason bon sèl, bon epis, bon sitwon. Epi mwen menm tou, m renmen mete vinèg nan pwason lè m ap netwaye li. Kòm m te gentan di nou sa, si nou bezwen ke pou m moutre nou kòman mwen netwaye pwason mwen anvan mwen tranpe li, m ap fè l pou nou. Nou konprann? Kounye a nèg la renmen, kòm m te di nou, li renmen kokoye, m pral vide yon ti lèt kokoye pou li. Sa se manje prefere li. Depi w wè l sot, depi w wè l la, depi w wè m pa fè l la, li gon ti tèlman di w, cheri, ki lè w ap fè ti pwason an pou mwen? Pwason, pwason, ki lè w ap fè pwason an pou mwen? M damou. Depi w wè l damou manje m, m plis damou l. Ou wè nonm sa di, cheri manje a gou, li gon mòd lè l fin manje epi li voye foto plat la ba ou. Bon, lè l konsa, bagay malè nèt. Wè medam, kounye a, m pral mete yon ti dlo, paske fò kite bagay la pou m pral mete yon ti dlo pou l pa boule anba. Pou l pa boule anba, ou pa met anpil non, jis mete yon ti dlo. Epi, ou kite l fè yon minit. Yon minit, dekwa ke pou mwen, m renmen lè w wè piman dous yo kwit. M pa renmen piman dous yo kwit. M pa yon moun ki renmen vegetable, men pwoblèm nou sa ye. M pa yon moun ki renmen vegetable, e kounye a m kòmanse manje nan vegetable, paske m ap jere yon vant la a piti, fò manje vegetable. Konprann mwen? Sa pou m di nou, tout moun kwit diferan. Jan m fè l la, e gen dwa se pa konsa w fè l ou menm. Si w gen yon jan w fè l oubyen si w wè m pa fè l byen tou, kòmantè anba li, di m kòman mwen te fè. Epi, m gen dwa menm eseye jan w fè pa w la. Epi m a konvire jan w fè pa w la ou menm, epi n a konpare. Ou konprann mwen? Pa gen pwoblèm non. E pa tout moun ki kwit menm jan. Mwen menm sa se jan pa mwen. Ou menm ou gen dwa kòmantè. Ou gen dwa fè kòmantè w epi w di m kijan w fè l. Ap ti sa yo mete la, paske m toujou renmen ti sa yo anlè paske m pa vle piman an kraze. M pral mete pwason. M pral mete pwason. Ou wè poukisa m fè toulède ansanm? Paske pwason pa pran tan pou l kwit. Pwason pa pran tan pou l kwit. On moman kapab kwit. Mwen menm, mennaj mwen, kòm m te di nou, pou mennaj mwen an fè manje sa, li pa renmen manje deyò. Li pa renmen manje deyò. Sa vle di, fò menm bon, ou konprann? kò, men ou bon lè w gen yon mari ki pa renmen manje deyò, fò w fè sa w kapab. Epi medam, yon bagay m ap di nou, silvouplè, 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 lè n ap kwit pwason, pa bwase pwason an. Paske w pa vle pwason an kraze. Bagay m rayi lè yon moun ap fè manje pou wè tout pwason yo kraze ladan. Sa w fè medam, ou annik souke. Ou annik pran chodyè a konsa epi w souke. Pa bwase. Lè w bwase l ap kraze. Ou konprann mwen? Epi ou gen dwa fè l sa tou. Konsa, epi ou bwase. Wè medam. Sa nan bon bagay, hein? Ay ay. Bon bagay. Bèl figi epi l konn fè manje, hein? Sa nan pase kounya nou pral kouvri li, m ap rinse sa. Nou pral kouvri li, mezanmi. Ala bon wi, wi medam. M pa konn kisa anpil moun konprann, yo di, oh non, mwen pa konn fè manje, m pa renmen fè manje. Mwen depi m pa mande ak mari m Taco Bell yo fè. Yes, mwen sa yon ayisyen m marye. M pa t marye, lè m te fèk marye, premye bagay mari m te mande m, èske m konn fè manje? M p ap ba w manti. M gen pou m ba nou istwa sa, kòman mwen menm avè l te rankontre. Bon, premye bagay li mande mwen, èske m konn fè manje? M di, wi, m konn fè manje. Epi sa l di m konsa, li di m pral teste w. Lè l di l pral teste mwen, la on jou, m just ale, li vin grangou. Li panse se nan McDonald m ta pral avè l. M di, enben ok, sa w ta manje? Li di m konsa, m bezwen goute manje jodi a. M di, non, m p ap fè manje pou ou non. Epi li panse e manti m ap fè. Epi 2 awa de sa, epi m annik rele misye. M di misye, men non. Vini non, m fè manje a pare pou ou. Nou potko menm gon on 2 zan, m ap di 2 zan, on 2 mwa renmen, m gentan ap fè manje pou nonm nan. Epi depi lè sa a, ti medam, gaz koule, fò nou konn vant nèg nou, pa met anpil dlo, paske m p ap fè anpil diri. Konprann? Li pare, li pare. Mwen menm m renmen fè manje. Sitou fè manje, m renmen fè manje anpil, anpil, anpil. Pase. Epi m renmen lè moun renmen manje m. Depi w wè m fè yon manje la yo pa renmen l, tout kè m, tout kè m, santi tout kè m pa la. Fò yo renmen l. Lè m ba yo l, fò yo renmen l. M renmen lè moun renmen manje m. Mwen m ap met dlo ankò wi, yon sèl. Paske m pa vle gen twòp dlo pou m ap nan retire. Epi kounye a w ap bwase dlo a, w ap fè si paske se magi djondjon m te mete, fò w fè si ke magi a fonn nan dlo a. Paske si l pa fonn lè diri a kwit, w ap wè magi a rete nan diri a. M pa renmen sa. Men lè sa konn fèt lè nan prese, men fò w fè bagay yo on jan, dekwa ke pou manje a ka gou. Mwen magi a. M pral kraze magi a. Guys, m swete nou renmen videyo a wi, silvouplè. Nou te mande pou m fè manje pou nou. M te montre nou, m te di nou kòman m ap fè manje pou mennaj. Kòman pou nou fè li. Si nou bezwen wè plis videyo konsa, si nou bezwen wè kòman m fè lòt bagay, annik di sa, annik fè kòmantè anba videyo sa. Epi tou m ap fè videyo pou nou. Epi tou pa bliye, al follow m nan Instagram, Nerline Love. Al follow m nan Facebook, Nerline Love. Al follow m nan Instagram, Kelly Love, ok? E pa Instagram, non, Snapchat, Kelly Love. Pa bliye, pa bliye, pa bliye. Se fanatik Nerline nou ye, n ap toujou la. Ap gen plis videyo toujou, guys. Don't worry. Ap gen videyo toujou. Pwason santi bon, madam e mesye. Pwason santi bon. Santi bon. Santi bon, fanm nan genlè gen 10 dwèt. Gade, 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 gade. Ouh la la, hein. Ouh la la. Ouh la la. Pwason prèske kwit pou la, wi. Sa m renmen ak pwason. E sa m renmen ak pwason. Pwason pa fò reta. Depi w wè mari w al nan travay, ou pa gentan pou fè manje pitit, pase nan yon store, pran de twa grenn pwason, fè yo koupe l epi vin lakay ou. Epi bravo. jodi pa gen tout bagay. Bagay mesye ap fache pou manje. Pa nan sa. Pa nan sa. Fò m goute manje a. M pa goute manje a non mezanmi. La manje a pa gen sèl oubyen li pral sale non. An goute pou wè. Jezi. Fè kè mennaj la kontan. Fè kè l kontan. Manje a gou! Manje a gou! Fè kòmantè anba si w bezwen goute bon pwason sa. Fè kòmantè anba. Epi m ap voye ti kal nan mail ba ou. Depi w kòmante anba, m ap voye yon ti kal nan mail pou ou, ok? M ap voye l pou ou. Medam, e pa djòlè non m ap fè, medam. E pa djòlè non. E pa djòlè non. Men gade. Gade, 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 gade. Gade, m pral goute l kounye a. Pou m wè si l manke yon ti piman. Oubyen sa l manke. Mezanmi. Oulala, yo medam. Mezanmi, manje a pare wi la. Epi pou moun di yo pa renmen manje. Konbyen tan sa nou fè sa fè m la? On ti kal de tan. Li pa fè m anpil tan, on ti kal tan li pran. Donk pa kite m ale, m al travay grangou medam. Mwen m pa renmen sa. Pou m wè moun ap kite m ale al travay grangou. Depi moun nan peye bil ou on time. Ou konprann? Bil ou peye on time. Moun nan take care w, li take care kay ou, l ap jere timoun nou gen ansanm. Gen de moun ki menm gen lòt timoun y ap jere pou nou tou. Pa kite y al travay pou ou. Toujou jere vant yo. E konsa maryaj ou, mennaj ou p ap janm kite w. Maryaj ou p ap janm kraze. Relasyon w p ap janm kraze. Yo toujou di w, anvan w jwenn yon kè gason, fò w ka jere kòman pou w pran swen vant li. Epi gason e konsa vre wi pitit, m pa di w premye bagay mari m te mande m èske m konn fè manje. Èske m konn fè manje. Mezanmi se pa djòlè. Se pa djòlè. Se verite. Wou! Medam e mesye, e la pou la pou ta wè jan manje sa gou. Epi m gen ti zonyon wi, m gen zonyon sa la, m pa janm mete zonyon pandan l ap bouyi sou zo konsa. Kounya m pral desann dife a atò paske pwason prèske kwit. Sa e lè sòs la fin kwit byen nèt, epi ou pa, paske ou pa vle li twò mou nan sòs la. So, ou toujou mete an dènye. Kounya m pral mete yon ti magi paske m wè li manke yon ti bagay. Epi, sonje, pa bwase annik souke. Pa bwase pwason, paske m pa vle l kraze. M pa vle pwason kraze, pou l pa kraze, mwen vle pwason. Mwen bwase annik souke. Ok? E pa manti non madanm! E pa manti! Se ayayay. Fò nou ta goute. Si nou bezwen pou manje konsa epi envite kèk nan nou yon jou, kòmante anba epi nou mèt vin manje, ok? Nou mèt vin manje. Jis kòmante anba, di m kiyès nan nou ki bezwen vin goute, vin manje avèk mwen. Epi m ap fè manje a pou nou. Mwen te gentan lave ti ri sa, so m pral jis annik vide li nan dlo a. Paske dlo a gentan ap bouyi. There we go. M te gentan fè tout bagay. M te gentan lave li, m te gentan fè tout bagay. Se sa sèlman pou m fè, se vide li nan dlo a, epi m vide li. Gade pou m wè ti bagay sa. Gade, gade, gade. Oh la la. Gade pou m wè. Wè. Bagay. Bon bagay. Guys, ok? Èske nou te renmen ti videyo sa? Hein? Èske nou te renmen ti videyo sa? Si nou renmen ti videyo sa, pa bliye fè kòmantè anba. M pral fini videyo sa. Men si nou ta renmen wè plis detay, paske manje a prèske kwit. Se sa m ap tann, m ap tann manje a fin bouyi epi m koupe li epi se pa nou. Si nou ta bezwen wè kòman m ranje manje sou tab, kòman m karese mari m anvan l manje, pa pou di bagay timoun pa ka wè, tanpri pase men nan tèt li anvan l manje. manje, tout bagay konsa. Just comment down below, guys. Comment below, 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 below. Pa bliye comment epi subscribe, guys. Subscribe, comment and subscribe. Sa sèlman m mande nou, silvouplè. Fè yon lòt mwa, m ap wè si m ka rive nan 100. Si nou fè m rive nan 100 abòne, m gen yon sipriz. M gen dwa fè moun kado, m pa konnen. Men si m poko rive, m pa konnen. Si m wè m close, m ap gen yon ti sipriz pou nou. Men si m wè m poko close nan 100 anvan 20 septanm, mwen vle rive nan 20. Nan 20 kanmenm, avan, nan 100 abòne, sorry, sorry, sorry. M bezwen rive nan 20 avan m dekse chanèl la. Fè kè m kontan, guys. Fèt mwen lòt mwa, se sa sèlman m mande nou, pou nou di zanmi nou sa, pou nou share li, dekwa ke pou yo ka wè, epi pou nou ka fè biznis la mache, ou konprann mwen? Pou nou ka fè l mache. Guys, e pa djòlè non. E pa djòlè non, guys. E pa djòlè. E pa djòlè. Pase manje a. Pase dife a. Alright guys, kounye a pwason an fin on ti jan byen bouyi, li byen lage kò li. Kòm nou ka wè, li pa t pran anpil tan pou pwason te byen bouyi. Pwason se yon bagay ki pa pran anpil tan. Kounye a m pral mete sa, kòm m te gentan desann dife a, m pral mete sa epi manje a tou, m ap tou toufe li. Manje a toufe. Kounye a m pral mete zonyon. Ok guys, kòm nou ka wè manje a prèske pare. M ap stop videyo a kounye a la, m ap stop videyo a la, epi m ap pral montre nou rezilta lè nou retounen. Mèsi, mèsi, mèsi. Tann mwen guys, mèsi.